Mwen soti nan yon fanmi kretyen denspirasyon pwotestant ki aprann mwen ke respekte tout moun, men pa kite pyès moun kouri sou ou. Mwen chwazi pou m pa bo pyès fiyèl ki gen pye sou falasye pretèks pou m fè monkonpè m oubyen makomè m plezi pou yo pa fache avè m, m pran pòz m ap bo fiyèl lan malgre fiyèl la gen pyan. On manman k gen pitit ou kite pyan pran li, ou ban m parenn li, se ou k pou bo pitit pyan w lan, paske se ou k pa trete l byen, pa ba l bon tretman, mwen menm kòm parenn li, m p ap bo l pou ou, pou m ka montre w ke m renmen fiyèl la malgre l gen pyan. Epi pou mwa, les boulettes ne sont que de la poussière. Depi 25 an m dèyè mikwo a, m poko janm al nan rakonte lajistis pou yon enfòmasyon m te bay, pou yon bagay ke m te di ki pa sa. Paske m se yon moun m pa renmen mande padon. M gen 25 an m ap fè jounal sa a. Pa janm gen yon ane k pase m pa pran yon awards, m pa pran yon dekorasyon isit oubyen nan peyi lòt bò dlo. Jounèlman m ta wè m ap vin fè jounal sa a pou Patrick Monsignac. Epi m gade live la se 25, se 30, se 40, se 50, se 100, se 150, se 200, se 500, se 600, se 700, se 800, se 1000 moun. M ap di Patrick, être conscient d'être ignorant est un grand pas vers le savoir. Gen jèn ki vini nan endistri an, k ap pwodui, lè yo pale moun tande yo. Monchè, angaje on lòt jèn, m pral chita nan biznis mwen, m pral pran dodin mwen, m pral nan lakou antrepriz mwen, m ap kontwole biznis mwen kounye a, paske sa a pa pou mwen ankò, m p ap kite l fini ak mwen. E sa fè ke gen yon bann jwè foutbòl ke m te apresye dan le tan, yo vin fè ke apresyasyon m fini pou yo, poukisa? Yo wè le génie n'a qu'un siècle, yo wè yo pa ka pwodui ankò, kite sa! Bay wout avèk lajenès ki ka fè l mye ke ou, paske ou gentan fè tan pa w la. Donk se konsa m ye, se nan mwen menm sa ye. E sa fè chak jou m vin fè travay patwon an, m ap gade live la, m ap gade kote m bese, m ap gade kisa m te di, ki refleksyon k fè moun yo ale pou m korije. Se chak swa m ap korije. Menm jan m ap korije ki rad m pral mete jodi a. Wè jodi a la, wè jan m vin la, epi al sou kabann nan chanm ou ap wè gentan gen kostim demen an k gentan prepare, kòl lan dekòlman o chwa pou m konn ki chwa m ap fè. Vin pran sant mwen. Jodi an, si w wè se ou fin pran sant mwen, ou wè se yon kouwòks ki sou mwen, ki melanje avèk yon lalip nwa. Demen pa etone w, ou pral wè se yon katye, yon deklarasyon de katye. Epi ki pral yon melanj deklarasyon katye an ki pral fèt avèk yon boulgari. Je suis un amoureux de belles maisons, de belles femmes, de belles voitures et de beaux parfums. Se la yo swa ap tann yon pyèj mwen, e la pou tann li. Donk, mwen menm, m ap di yon bagay, m ap di yon bagay ki fò la maten avan m salye tout zanmi ki gentan ap fè m siyal ke yo rive a. Si nou wè rezo sosyo yo anflame, se de moun ki gen kèk jou la, yo an pàn agiman, yo a bout dagiman pou yo atake Bob. Paske Bob fè yon bann tan chita nan peyi l, l al fè lopital, l al fè otèl, l al fè kav, epi tounen l tounen la, Le Nouvelliste gentan fikse rega sou li, epi yo mete l nan yon kategori de 4 pou y al chwazi. A non, sa a fè moun yo pa kontan, sa se youn. Dezyèm moun k ap fè atak yo, se Limena dyòl woze, koupèd pòch, ki gon granmoun an tè etranjè y ap koupe kou, epi mwen menm ki konn dosye a k gaye li, epi yo fè de prèt non pou yo atake m sou rezo sosyo. A m pa pè sa, pou mwa les boulettes ne sont que de la poussière. Epi dezyèm kategori k ap atake m nan se yon bann moun ki rele tèt yo jounalis, epi ki gen emisyon woy woy, epi yo gen dwa fè 3 zè dòlòj, genyen k menm fè 4 è dòlòj, epi lè emisyon an fini, o final ki rezilta? 200 view, 250 view maksimòm. Epi Bob annik di bonjou, li poko menm fin di bonjou a, li gentan a 4000 avan l derape. Se moun sa yo. M pa pè sa yo. E isi a, de tanperaman tout moun konnen. Chak fwa yon moun ap vin nan emisyon sa a, w ap vin site non moun, m kouri dèyè w. M pa dakò moun avili moun. M pa dakò moun vilipande moun. Lè moun ap vin pran pòz, ap vin di ke Bob ap detwi imaj, etsetera, X ou Y. Mezanmi, le temps est trop précieux pou n ap gaspiye l nan fè rara, nan fè chantaj, nan fè komedi, nan fè charabya. Yon jounalis nan tranp mwen ta site non yon moun k ap fè fo fim nan oto kidnaping, l ap trè saj, l ap trè entèlijan. Ou just monte sou Facebook, ou tape jounal Premyè Okazyon, oubyen w al sou YouTube, ou tape jounal Radyo Karayib, jounal Premyè Okazyon. Ou seleksyone ki jounal ou bezwen an. W al wè nan ki pati Bob se site non entèl ou intèl ki enplike nan oto kidnaping. W ale devan pakè a ak li, ou pote yon plent. Pakè a li menm, an giz, pou l fè konparezon, li gen dwa ekri radyo a pou envite entèl pou li avèk kopi jounal tèl tèl dat li te site non tèl tèl moun. Epi w al nan dcpj, case close, gwo koze. Epi m gen anpil zanmi m nan dcpj m pa wè lontan, m ap tou pwofite okazyon an pou m tou ba yo on pwanye de men. M ap redi l ankò kouwè m te di l yè. Kidnaping nan bèl e byen egziste. Li fè tò avèk on bann fanmi nan sosyete a. Gen de moun, gwoup moun li dekapitalize. Men gon kategori l apovri yo pou 20, 15, 25, 30 an k ap vini ankò. E y ap gon dèt, y ap pran tan pou yo fin peye, e m ap mande èske y ap ka fin peye. Kidnaping nan fè m mal tou, paske lè kidnapè yo kidnape yon moun, ti demwazèl sa, nou sonje, byen ke pa t kidnape, se nan yon konplotay yo pran l, konbyen pase sou li nan nwit, nan demen, etsetera. Men, nan fon wòk, nou retire yon fon disponib pou nou akonpaye l pou l fè ti antrepriz. Men si sosyete a t ap fonksyone byen, kòb sa t ap rete pou fon wòk, li t ap rete pou òganizasyon an, pou nou ankadre moun ki plis nan nesesite, ki plis nan bezwen. Ou wè kidnapin nan fè m mal. Lè moun yo vin la, vin kote m, Dieu seul sait, gen de bagay m pa ka di, paske sa w bay a men dwat, men goch pa konnen l. Men tou, anpil moun ki fin anraje sou rezo sosyo yo, èske se pwèl nou fimen oubyen èske se Florida n ap vale san gad dèyè, oubyen nou tande n pa konprann, yon jounal ki fèt an kreyòl, oubyen se espre nou fè, se mechanste a menm ki nan tèt nou? Èske se nan bouch mwen nou ap aprann ti demwazèl 17 an sa nan Kwadèboukè k al lekòl, paran konnen l al lekòl, li rele, di yo kidnape li, epi l al pran bouk ka mennaj li, fè yon semèn ap pran bouk ka mennaj li, epi planifye sou malere ak malèrèz yo pou jwenn kòb pou voye pou li, pou voye sou kont mennaj li, e ki se planifye kidnaping nan ansanm avè l, oto kidnaping nan. E nan bouch mwen nou te tande sa? Nan Maryani, m vini, mwen di, fò se pou yo frennen kesyon kidnaping nan, paske l ap ouvri yon lòt fòm endistri nan sosyete a. Gen moun ki bezwen regle zafè yo avèk yon lòt gwoup moun, epi ki kenbe pretèks kidnaping nan. Egzanp Brandt, Clifford Brandt, si sa pa t pase la, n t ap janm konnen se pou afè kontra machin ki pa t pase byen ki fè Clifford t al pran pitit Moscosso yo, Guerrier. Hein? Sa vle di ke se yon endistri k ap fonksyone. Moun ap kidnape se vre, men gen de bagay k ap fèt tou. Alòs, lè nou pran sa a la a, nou vin di nou vle mete m anfas demwazèl la. Kote nan jounal la m te site non moun n ap di a? E se nou menm sou rezo sosyo m wè k fin debòde, ki fin anraje, mande m, mande m si demwazèl la t al nan dcpj. Okontrè si l t al nan dcpj se paske l t ap tande m. Paske mwen menm mwen m mande dcpj, kèlkeswa moun ki di yo kidnape yo nan sosyete a, fòk dcpj vannen yo. Se dcpj k pral di m dans ses faits et gestes, dans le langage gestuel, lè l ap kestyone moun nan, entèvyouve moun nan, se dcpj k pral konnen. Mwen menm m pa gen fakilte sa, m pa gen kapasite sa. Epi m wè nou, m wè ke nou kite bourik la, epi n ap bat sak pay. Lè yon moun ap mennen bèl vi ou p ap travay, yo voye ba w vann de twa machin epi w ap mache di moun ou gen dilè machin, se mwen k fè w di sa? Lè yon moun Ou p ap travay, ou di se malèrèz ou ye. Epi w nan yon apatman 80 mil, 75 mil dola, epi ou pa menm ka bay pwovnans. Sa vle di se mwen k fè sa? Lè w gen gran sè w ki nan Notre Dame, ki pran pwòz li nan Notre Dame, e mesye a peye kou pou li, al depoze l nan Notre Dame chak maten, epi kou mesye a fin vire a machin li, epi l pran yon moto, l al kache kò l yon kote, epi l ap manje kòb la, san ke l pa t janm frekante nan inivèsite a. Se mwen k di sa? Se mwen k kreye l? Lè n ap mennen bèl vi, gwo bèl vi, n ap pete pi wo pase posteryè nou, epi nou kite manman nou nan eta nou kite l nan malabou pak kochon nou kite l la, sa vle di ke lè ke m gen dè enfò, e m ap di nou yon bagay, si nou nwi m, m ka, m ka, m ka met dè verite deyò la, k ka kraze dcpj plat atè wi. Ki ka sapata peyi a pou fen dane a. M ta swete nou fè silans, dakò? M ta swete nou fè silans. Epi m ap di nou ke, men poukisa m pa janm pè anbrase laverite. M konn poukisa nou vin a sa. Nou wè fim Melissa a vin twò ansyen, twò ansyen. Nou pa ka tounen avè l ankò. Nou wè tout jan nou eseye tòdye li, sa pa mache. M kite m kite nou ap fè bri avè li, e pwòp konfrè e ki pran pòz se ke zanmi m nan medya. Epi kou m vin la a, m di nou, nou te konnen l te gen pitit? Nou te konn ki laj pitit la genyen? An, l potko gen 18 an lè l te rankontre m nan, pa vre? Epoutan l te vini pou pwoblèm pitit li ki gen twazan, pral gen katran. Enben, a ki laj li te fè pitit sa a? A douzan. Epi e lè sa a n ap vin konprann verite a, e kounye a nou vin wè nou pa ka sèvi a sa a. Nou vin kreye yon fantom 509 pou n eseye met anfas mwen. M gouye anba nou, m soti. Nou wè kou sa a p ap pase. Nou kreye elèv, nou kreye fo etidyan pou pran lari, pou vin pase devan radyo pou fè mazi maji gridi. Nou wè Bob pa pran nan kraponnay sa yo. Tèt mwen dwat sou zepòl mwen. M pran responsabilite tout zak mwen. Epi m ap angaje m jiskobou. E lè m tande, lè m li Churchill ki di, Dans la vie, il faut apprendre à se taire devant les gens qui n'acceptent pas la vérité et la sincérité. Lè m li Platon ki di, Quand tu décides de dire la vérité et de rester droit, sache que tu as décidé de prendre le risque de marcher seul, d'être incompris et rejeté. Lè m li gwo gason sa a ki di, Avec un mensonge mille fois répété sans relâche, il est beaucoup plus facile de faire croire que l'enfer est le ciel et le ciel est l'enfer. Lè m li Socrate, lè l ap sòti nan tribinal la, men sa l te di jij yo ki te pwononse santans li a, Que je sorte du tribunal mains et pieds liés comme méchant et criminel, je garde l'espoir qu'un jour viendra, vous les juges, vous serez tous condamnés par la vérité comme super méchants et super criminels. Men pa bliye, Platon klè sou sa. Platon di, Personne au monde n'est plus détesté que celui qui dit la vérité. Galilée, avan m vin sou Galilée, nou konn sa Shakespeare di? La vérité fait toujours rougir la face du diable. Men lè yo t ap pwononse santans Galile sou La terre tourne autour d'elle-même, men nan moman y ap pwononse santans lan, jij lach yo, yo te santi efè sa Galile te di a. Alò nou konnen m pral antre nan yon batay konsa, yon batay laverite 25 an, epi pou m pral pè sa moun ap di medya an liy. E koute, ou konnen youn nan rezon ki fè ke mwen apresye Léon Charles, m pa konnen l, m konnen li nan menm jan nou tout nou konnen l, m wè l, m pa rankontre avè l on jou, m pa pale avè l on jou. Paske gon bann direktè jeneral lapolis ki pase deja, ki te ka evite sitiyasyon an pa anpire jan l ye a. Mwen pran angajman pou yo, mwen sèvi kòm defans, mwen di sa nou pè yo, mwen menm m ap pran angajman. Gen yo di nou pè òganizasyon dwa moun, nou pè Pierre Espérance, nou pè Madan Jules, nou pè Fondasyon Je Klere, medya an liy pral sapata nou. Epi, men kouman sitiyasyon an vin tonbe jan l ye a. Epi, sou medya an liy k ap ekri yo, gen yon bann lidè politik abolotcho tou wi, ki pa janm zanmi Bob, e ki fè konplo pou asasinen Bob, paske bon te vle Bob avèk gran ekout sa Bob genyen, se pawòl yo pou Bob te pale. Moi, je suis pas l'homme d'un homme. Tèt mwen klase sou zepòl mwen, sa m ap fè a, m konnen l, e m ap fè l byen, le jou ke m pa kapab ankò, epi m ap di mèsi, epi m vire m ale. M ap redi l ankò, tan an twò presye. Ann pa chita pou n pran tan nou nan charabya e nan palab. M te di l, gen de medya an liy ki rann Repiblik on bann sèvis, k ap fè on gwo travay, m respekte yo. Men konsa tou, marengwen ap vole, nou pa konn sa k mal, sa k femèl. Genyen ki gen koneksyon ak bandi, genyen se bandi k ap peye yo. Genyen menm e pou bandi yo ye. E m te denonse kòman fè polisye riske yo y ap fè yon travay de gran risk konsa. Epi w wè yon nèg limen pwojektè l sou polisye yo, epi k ap voye imaj bay patwon bandi yo anndan an pou lokalize polisye yo. Lè sa yo, yon bann moun ap di tou ba, Bob di tou wo. Alò m pral fin di sa yo, m pral fin di sa yo, m konnen ke nou pa pral kache dèyè rezo sosyo pou n fè grimas e parèt tout kò nou, pa vin ak fo pwen. Paske mwen menm, lè m ap frape, m vin ak tout kò m, m pa janm vin ak fo pwen menm mwen. Depi m piti m konsa, m pa janm tire des pierres sur un chien mort, m pa janm tire sou yon kòbya. Epi, j'évite toujours de tuer un mourant. M pa gen tan pou sa. J'aime les gens qui, pour briller, n'éteignent pas les autres. PRR, fè nou tande Bianca Gauthier ki fè yon deklarasyon ki asimile l avèk yon entèvansyon ke m te fè yè. Epi kòm m pa janm sou, m pa janm bwè, m pa janm fimen bòz, si gon moun nan jounal yè lan ki gen kote ke m te lonmen non Bianca Gauthier, Voye l pou mwen avan jounal la fini silvouplè. Vrè mwen demanti fòmèlman tout sa kap di yo. Mwen pa arete maten an vrèman vre mwen te ale dcpj pou m ale fè yon depozisyon paske depi lè a mwen poko janm ale. Lè sa rive a moun lakay mwen te deplase al nan dcpj, sè mwen te pale sou radyo tou, te di men tout sa k pase. Mwen fè 4 jou nan men ravisè, mwen libere avèk ranson e ke mwen vin la pou m jis demanti sa k ap di yo. Mwen pa arete, mwen pa fè oto kidnapin, ok. Mwen gen dwa pa yon moun ki rich, men sa k rele entegrite a ke mwen genyen, ok. M pa rich men m fè kòmsi mwen fè tout sa k posib kòmsi pou m viv yon fason kòmsi pou bagay bazik yo pou m genyen l, ok. Gen moun ki di mwen te bezwen chanje. Wi, m bezwen chanje machin mwen. Poukisa m oblije fè yon kidnapin chanje machin mwen? Mwen te gen premye machin mwen ki se yon rav 4. Lè m bezwen chanje l sa m fè? Se vann m vann li m achte yon lòt. Ok? M te gen dwa fè menm pwosesis lan pou m fè l. Sa k ap di, se de moun ki pa konnen m k ap pale. Paske moun ki konnen m otomatikman wè sa k ap di, se voye mesaj ban mwen, y ap di m, Sa m ap tande la, al lave non, al lave non. So, mwen se yon viktim, mwen viktim 2 fwa. Non sèlman yo kidnape m, imaj mwen ap sal tou. Ebyen mèsi Bianca. Ebyen m ta swete ke lè w gen yon ti tan avèk mèt la, vini la pou w pataje esperyans kidnaping ou an avèk repiblik la. Kote w te pran, kilè yo bande zye w, ki pakou yo te fè avè w, ki andwa w santi w te ye. Fè menm jan avèk lòt moun yo. Epi sa ap ede lòt moun tou pou yo pran, pou yo jwe avèk la prudence.